Jodi a, kòman w wè evolisyon videyo mizik ayisyen yo kounye a, jodi a? Bon, Ralph, m pral di w, kareman, franchman, m se yon nèg ki toujou pale san m pa kache anyen, san m pa kenbe anyen dèyè. M ap pale lontan ke haute définition k ap fèt jodi a pa vo anyen. Gen de film, lè m klike sou yo, m annik gade yo, m annik gade 5 segonn de yo, mwen detounen de yo paske m ka wè tounaj yo fè a pa bon. Gen anpil videyo k ap fèt sou haute définition, paske se sa tout nèg ap itilize, ki pa vo lajan yo depanse pou li a. Ok? Donk, evolisyon an, mwen se bak l ap fè. Paske lè yon bagay filme sou pelikil, pa gen manti ladan. Pelikil la, se la tout dimansyon an soti. Se la tout depth of field la ye. Ok? Si w ap chèche konpare, okontrè, mwen kòmanse prepare, mwen ekri yon liv sou sa ki rele Sensors Don't Dream. Bonswa tout moun, jodi a se avèk plezi m ap resevwa yon gwo moun nan The Ralph Condé Show. M vle pale de Jacques Crock, misye se yon konpozitè, yon pwodisè, mizisyen, filmmaker, you name it. M panse ke nou pral fè yon Nou pral konn anpil de gwo mesye sa, kòm nou toujou fè nan tout show de Ralph Condé Show. Donk, san pli tarde, Jacques, monchè, se yon plezi e se premye fwa w ap pase nan show a. Ban m nouvèl ou, man, e kòman w ye, man? Ralph, m anfòm. Kòman w ye, brother, man? Premye fwa n ap pale fas a fas, donk, good to see you. M toujou ap swiv ou, m swiv travay ou, epi monchè, se yon plezi ke nou pral fè yon bèl ti pale jodi a, man. Ok, ok, that's good. E, Jacques, kòm mwen, jan m sot anonse li, non sèlman ou se yon konpozitè, ou se yon pwodisè, mizisyen e filmmaker tou, men avan n antre lan petèt lan seksyon as filmmaker, nou pral pale de karyè w antanke mizisyen. Fon ti pale nou de debi w nan mizik. Monchè Ralph, debi m nan mizik, mwen t al nan vakans Miragwàn, epi m te wè yon zanmi m k ap jwe gita, men misye tèlman t ap fè chèlbè sou gita a ke gita pa t enterese m. Lè sa a, m te gen 12 an, apèn 12 an, donk m fè 3 mwa vakans, m wè misye k ap. Lè m retounen lakay mwen, kounye a m jwenn 2 flannè k ap file 2 sè m te genyen. Youn ladan yon gita nan men l. Ou pa t jalou, menn? K ap bay sè m yon serenad. Ou pa t jalou? Non, m pa t jalou. Bon, timoun yo te gran, m pa t jalou. Men sa ki te enteresan, se ke misye li menm, lè m wè misye ap jwe gita, misye te jwe gita yon lòt jan. Li pa t ap fè enteresan. Donk, toudenkou, m vin jwenn, m vin gen yon enterè nan gita. Anvan m pa t genyen l, imajine w. Donk, se misye avèk gran frè m Jòji ki mete dwèt mwen sou gita, k aprann mwen de twa kòd. Men, Jòji toujou di ke l aprann mwen jwe, l aprann mwen de twa kòd a 10 è di maten, a 6 è di swa, se mwen k ap montre yo jwe gita. Donk, se konsa m antre nan jwe enstriman an. Donk, of course, byen si, a laj de 12 an, 12 an edmi, m plis ap jwe konpa, m ap jwe bagay konsa, m te menm fè 2 kanaval pou Siko. M te konpoze solo pou Bon Jan Van avèk Zepon, ke petèt ke m pa konn si w janm tande yo. Donk, lè m vin vrèman antre nan jwe gita serye, se lè yon zanmi m, paske m te konn al rankontre Toto Duval ki te gitaris pou Weber Siko, ki te fè De Gidon, paske misye te gen yon solo l te fè nan De Gidon, lè yon nèg te jèn ti gason ki te trè konplèks, paske li kòmanse nan tèt gita l rive jis anba. Donk, byen ke ou ta ka pran pozisyon sa anba, wi, men se te pa sa lide. Tankou se Rivière toujou di, gen de son ki diferan de anwo a anba. Donk, se konsa misye te jwe solo a. Donk, pou te fè solo sa, lè m al gade misye, m aprann solo a nan men misye a yon distans de 100 pye. M al Eldorado, yo t ap jwe, m ap gade misye k ap jwe, paske m konn tande l nan radyo, m te bezwen konn kijan misye fè l. So, lè m al Eldorado, m ap gade misye, kounye a m wè kijan misye fè solo a, otomatikman m rantre lakay mwen, m pran gita, m jwe l. Donk, se konsa m kòmanse. Se konsa w kòmanse nan gita. Wè, gon nèg ki entwodui m a misye, men misye pa janm gen tan pou chita avèk mwen. Gon lè m te bezwen konn Petite Fleur, m pa konn si w konn mizik sa, se te yon bèl mizik Sidney Bechet. E misye di m, a Jacky, se nan repetisyon m prale, m p ap gen tan, ban m ekri akò yo pou ou. Misye ekri akò yo byen vit pou mwen. Donk kounye a m oblije al kay Cédric Charpentier ki te yon bon gitaris ki te jwe a Dèjòn, k ap kite m ban m yon gita, m ap jwe akò yo, misye menm ap jwe mizik la sou klarinèt. Paske se yon mizik ki te ekri pa Sidney Bechet ki yon klarinetis. Se konsa m antre ladan. Men, gon zanmi mwen, yon mizisyen ke w konn trè byen, se Smith Jean Baptiste, ki jwe, ki jwe, ki jwe batri. Egzakteman. Donk, Smith di m, ah, monchè, Toto bon, men ou poko rankontre vrè gitaris la. So, misye pale m de Tite Pascal. Se konsa, yon kouzen m vin chèche m nan yon motosiklèt, paske menm se Kafou Fèy m te abite. Misye monte Petyonvil avèk mwen kay Tite. Lè m rankontre Tite pou premye fwa, Tite potko, misye potko enfim, donk, misye soti, misye rankontre avèk mwen, misye soti avèk yon albòm lan men l, ke misye jwe pou mwen, misye ap fè m tande, ap aprann mwen estrikti A, B, A, djaz. M pa janm wè gita. Nan tout sesyon, m pa janm wè gita. Donk, m al lakay mwen san m pa janm manyen yon gita. Donk, m yon ti jan desi. Ou konprann? Misye ap aprann ou teyori alò. Misye ap aprann mwen teyori, misye ap aprann mwen estrikti, bagay konsa. Ok? Donk, 2 jou apre, m tande misye pran bal. Se kouri nèg ap kouri sou tèt al lopital jeneral al wè misye. Lè m parèt, m jwenn misye men ben an san, y ap al fè, bay misye swen, epi misye wè mwen, misye di, "O Jackie," misye di, "m pa enkyete w non men, n ap kontinye leson yo aprè." Se sa misye di m, nan kabann li, ben an san. M pa janm bliye bagay sa. Ok, lè sa m gen 12 an edmi, m pral gen 13 an. Ok, donk, kounye a, lè misye retounen lakay li, se lè sa m kòmanse al rankontre misye, nou kòmanse travay sou gita. Se lè sa m di, kèt, sa se yon lòt gita, man. Wè, wè, tout moun konnen ke Tite Pascal se yon nèg ki gen yon stil ki trè diferan de anpil lòt gitaris, se misye devlope yon stil de djaz, e yon stil brezilyen, anpil akò. Donk, e tout moun, alò, moun ki konn Tite Pascal konn sa w ap pale a. Wè, wè, byen si. Ou konprann? Donk, se sa ki te enpresyone m. Lè m wè sa, m di, kèt, sa se jwe yon gita, kote m ap fè solo, m ap fè akò, m ap fè amonizasyon an menm tan. Donk, m di, Tite, se sa m vle fè. Epi kounye a, m kòmanse travay avèk misye. Men apre sa, m vin antre New York. M kontinye al wè misye jis Ralph Avenue, Brooklyn, al travay avèk misye. A lepòk, w ap pale, pa gen YouTube. Si te gen YouTube, Ah wi, ou konprann? Ou te lage. Se vre, se vre. Donk, imajine w ap pran 3 tren, 2 zèdtan vwayaj pou al pran akò avèk Al pran leson. Leson, al pran leson. Donk, se enfliyans sa kounye a ki vin deranje stil jwe mwen nan konpa. Donk, imajine w, anvan m te rankontre Tite, te gen yon ti gwoup yo te rele Les As Noirs. Nou te konn jwe trè byen, nou te kòmanse ap jwe mizik Chocheleu, bagay konsa, apre sa nou kòmanse fè mizik pa nou. Tankou tout ti gwoup kòmanse. Tankou T-Vice te kòmanse, tout nèg kòmanse. Ok, donk, lè kounye a m vin travay a misye, kounye a m gon lòt fason m ap jwe gita, paske se tankou m ta di w, se pa solo w ap fè ankò, se pa melodi, se pa lead w ap fè sèlman. Ok, donk, mwen vin deranje stil gwoup la. Nou te gon gwoup ke Arthur Lovelace te fè, ki te rele Les Tricheurs, ke se mwen ki te lead gitaris ladan. Vin konplike, m ka di w ke gwoup sa, se te premye zèklè ki te egziste. Anvan zèklè te parèt. Sètadi, nou vin entwodui, tankou m ta di w, solo, rock and roll solo ladan, se te anvan Martino te menm panse l pral fè yon bagay konsa. Men, lè nou fè yon bal, premye bal gwoup sa fèt nan Holiday Inn Hotel, te gen 450 moun anndan. Nou jwe, pa gen moun ki leve al danse. Pa gen moun ki leve al danse, Ralph. Sa pase mizik yo te yon ti jan yo twò konplike, yo twò konplike, yo pa dansab. Twòp break ladan, twòp jazz break ladan, mizik yo twò konplike. Ok, ok, ok. Nèg yo fin konprann ke se mwen ki fè sa, paske se mwen ki lead, se mwen ki leader gwoup la, se mwen ki maestro gwoup la. So, le lendemain, nèg yo revoke m. Wow. Non, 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 se te fen karyè mwen, men fò m di tou ke anvan sa, anvan gwoup sa, m te jwe nan yon ti gwoup avèk Edouard Léon, lè m te fèk antre New York, ki te Queens. Bon, nou te fè anpil bal, bal prive. Se te epòk nèg t ap jwe mizik pou amizman. Se pa epòk ou al jwe nan, ou konprann, ou al jwe nan bal prive, se pa epòk nèg ap jwe pou lajan, bagay konsa. Sètadi, nou konnen nou gon gig aswè a, n al jwe tèl kote. Fèt vini, n al jwe. Ou konprann sa m vle di w? Donk, se te sa, se te moman an sa. Se te tout sa n t ap, ok, men fen jwe mizik nan konpa, gwoup konpa, se te avèk Les Tricheurs. Apre bagay sa, m lage sa, bon, m vin fè ti gwoup pa mwen jis pou m te amize m. E Boulo Valcourt te vin antre e pran plas mwen nan gwoup la. Konprann? Men Boulo, se yon tip ki te trè bagay de mwen kòm gitaris. Se sa, se sa. Jis alafen, jis anvan misye mouri, ke m te toujou rankontre Boulo. Boulo Valcourt se te yon gwo mizisyen. Ok, gwo atis. Boulo se bagay serye. Ok, Jacques, mentnan, e n ap fè yon ti vire paj la lejèman. E nou pral tonbe kounye a lan karyè, yon lòt karyè ke w vin adopte. Kilè ou pral dekouvri pasyon w pou sinema? Monchè, se yon bagay enteresan w ap di la. Se mizik la k mennen m lan sinema. Ok. Anvan ke m te antre nan sinema, mwen te al Manhattan School of Music, m te pran, m te pran, m te etidye la. Ok, donk, mwen te etidye pyano tou. M vin rankontre, fò m di w tou, lè m fèk antre New York, gon bon zanmi gran frè m ki te yon direktè, creative director nan yon ajans de piblisite. Misye te fè m fè yon jingle pou li, lè sa te gen 14 an, fè premye jingle mwen pou Trans Caribbean Airline. Donk, lè kounye a m fin soti aprann yon pakèt bagay, donk m kontakte misye, misye di m, ah, bagay yo chanje kounye a, yo gon music director nan ajans la. Ok? So, fò misye ka entwodui m bay misye. So, misye prezante m bay Roy Eaton, ki yon music director. E se konsa m vin antre, prezante misye mizik ke m te ekri, chante ke m te ekri, bagay konsa. Youn ladan yo misye te renmen anpil, ki te rele Disco Freak. Misye ban m yon kontra piblikasyon, epi nou fè yon pwodiksyon, nou fè pwodiksyon an, nou, e li te soti avèk MCA Record bay way back, n ap pale la, 1979, lè disco t ap soti. Ok, donk, se konsa, men pandan ke m rankontre misye tou, men menm vin fè ti rankont pa m avèk yon CEO, yon konpayi ki te gen yon gwo konpayi, m rankontre a misye, m di misye, men m pa janm wè konpayi w la nan televizyon. So, m pale misye de fè yon reklam. Donk, se konsa mwen vin antre nan sinema. Nan sans ke m pral di w li a, se ke nou al nan, nou ale nan meeting toutan. Lè m t ap travay pou misye, m te vin yon direktè mizik pou misye pandan 6 an. N al nan meeting avèk yon ajans pou n te fè yon soundtrack pou yon reklam yo te fè pou BMW. Lè sa a, si w sonje lè ABS sistèm nan soti. Ok. Lè m, ok, non, lè n al fè meeting la, donk nou la pou n fè mizik la, nou pa t la pou n anyen, men nèg yo t ap prezante n storyboard yo pou n montre nou kisa k pral pase nan reklam la, ki score ke nou pral fè pou li. Direktè k filme reklam sa a, tèlman fè yon bèl travay, yo bay misye yon award. Paske lè machin nan frennen an, misye fè zye sèf la soti, tankou m ta di ou, se yon moun. Donk, se lè sa a, creative director a rele m nan telefòn, epi misye kòmanse mande m vin travay avè l. Se konsa m antre nan sinema. Donk, se konsa w vin vire nan sinema. Egzakteman. Se konsa m vin vire nan fè reklam, nan fè sinema. Paske apre sa, m vin fòme pwòp konpayi pa mwen. Ok, m desann ann Ayiti, m filme nenpòt 250 reklam avèk yon ekip a chak fwa. Donk, se konsa chanjman an fèt. Nou pral vin sou sa. E n ap fè yon ti rete lan sektè mizik la tou, paske m konnen ke menm lan gwoup k ap fè an videyo, si ou reyalize de seri de mizik videyo, tankou ou fè yon mizik videyo, sa se yon videyo ke m konnen, ou travay a Zen, ou fè Nannan, ou fè an Kwele Kwe Kwe, e ou menm gon atis etranje ke w fè yon videyo pou li tou, ki se Peter Gabriel, ki se yon Brézilyen. Dabò kounye a, Jacques, jodi a, kòman w wè evolisyon videyo mizik ayisyen yo kounye a, jodi a? Bon, Ralph, m pral di w kareman, franchman, m se yon nèg ki toujou pale san m pa kache anyen, san m pa kenbe anyen dèyè. M ap pale lontan ke haute définition k ap fèt jodi a pa vo anyen. Gen de film, lè m klike sou yo, m annik gade yo, m annik gade 5 segonn de yo, mwen detounen de yo paske m ka wè tounaj yo fè a pa bon. Gen anpil videyo k ap fèt sou haute définition, paske se sa tout nèg ap itilize, ki pa vo lajan yo depanse pou li a. Ok? Donk, evolisyon an, m wè se bak l ap fè. Paske lè yon bagay filme sou pelikil, pa gen manti ladan. Pelikil la, se la tout dimansyon an soti. Se la tout depth of field la ye. Ok? Si w ap chèche konpare an kontrè, mwen kòmanse prepare, mwen ekri yon liv sou sa ki rele Sensors Don't Dream. Paske haute définition an se sensor yo genyen, donk pelikil la pa gen sensor, ok? Donk m ekri yon bagay sou li e m panse ke a yon pwen done m ap rive fè show a ki montre yon konparezon ant film avèk haute définition. Men èske ou pa panse se paske kounye a gen de kamera ki vin so much, m ka di w, à la portée de nenpòt ki moun kounye a, e Non, men byen sûr. E de kamera de 35 mm, tankou bay an pelikil yo ap pale yo, petèt gen de moun ki petèt pa ka afford kamera sa yo, kounye a yo vin Non, se toujou yon bagay ekonomik, se toujou yon bagay ekonomik n ap pale la, n ap pale de yon bagay de finans, paske se toutafè nòmal, se sa l ye. Men an menm tan tou, lè w chwazi ale avèk medyokrite, fò w admèt li. Fò w pa fè moun konprann kòmsi ke ou gon bagay ki prèske tankou 35 mm pelikil, which is not, se pa vre, li p ap janm rive. Ok, e George Lucas eseye, li te trè desi. Ou wè se sa k fè Quentin Tarantino, se sou pelikil Men èske w panse tou, Jacques, èske w panse gran piblik la menm, ki se an konsomatè la, li menm k ap konsome sa l ap gade a, èske w panse l wè diferans lan, daprè w menm? Non, gran piblik la gen dwa pa wè diferans la. Li gen dwa pa wè diferans la. Men gran piblik la konnen lè l ap gade yon film. Si w pran yon seri, pa egzanp, an nou pran yon seri tankou Homeland, ki filme sou pelikil. Gade imaj yo. Pran yon lòt seri, w ap wè imaj yo, w ap wè muddy, w ap wè kijan imaj yo muddy, w ap wè kijan kolorasyon an pa kòrèk, kote bleed ki fèt, w ap gade, pa egzanp, yon anviwònman ki gen vè ladan, li sou tout vizaj moun nan, moun nan pèdi ten vizaj li. Ok? Donk, byen si, anpil moun p ap wè l, se menm jan avèk tout jèn ti gason konnen gen yon kamera nan men yo, konprann yo se yon film direktè. Ou konprann? Donk, non, ou gen yon iPhone, ou ka fè yon film avèk yon iPhone. Byen si, iPhone vle ankouraje w, paske yo menm se vann y ap vann iPhone. Se nòmal pou yo ankouraje w. Yo pa pral di w ke non, si w fè yon film sou pelikil, li gen plis kalite, yo pa pral di w bagay konsa, paske yo menm se nan biznis pou yo vann iPhone. Se y ap fè w konprann. Se klè. Men ou menm, ou toujou, ou pa janm, malgre ke evolisyon dijital la, de 4K jiska 12K, m pa konnen, donk ou menm, ou toujou stick, ou toujou rete avèk sistèm kòmsi sistèm lontan, m ka di, I mean, jan Bon, li pa sistèm lontan non ankò, Ralph, fò m di w sa, paske Chris Nolan, ki yon gwo direktè, ki youn nan pi gwo direktè deyò a, se sou pelikil 35 IMAX misye filme. Quentin Tarantino, ki resan, tout nèg sa yo, se pelikil. Pa gen nèg k ap manyen HD a. Chris Nolan p ap touche HD si pou menm pèdi lavi l. Men movie standard la kounye a, Jacques, èske w pa panse ke li vire tou kounye a la? Li pa vire. Okontrè, m pral di w yon lòt bagay. Anpil nan, even small directors ap retounen sou pelikil. Paske yo wè diferans la. M pral ba w trè vit, pou m pa kenbe sijè a twòp sou li. On film tankou Straw, ke Tyler Perry fèk mete deyò, ki very powerful, ki gen bèl performance, aktè, tout bagay. Men imaj yo terib, imaj yo orib, man. Ok, imaj yo orib. Donk, m pa ka konprann poukisa ke ou fè on film konsa, ki, epi petèt w ap fè ekonomi 200 000 dola, epi lè w fini ou filme l avèk digital camera, it's awful. Men lè n ap pale de pri, pa egzanp, de moun ki pa konnen, e now kounye a nou jwenn de kamera, pa egzanp, nou jwenn, paske menm gon ti nosyon nan domèn nan tou, nou jwenn de Sony ki ap fè de seri de bon kamera, e nou gen Arri Alexa ki se youn, swadizan yo di ki vin standard, e Non, bien sûr. I mean, movie an kounye a, e nou jwenn Red, de seri de, donk, lè w ap konpare kamera sa yo, o nivo de pri avèk yon kamera 35 milimèt, kòman range lan ye daprè w menm? Se pa kamera ki rezon de depans la. Se kou film la, kou devlopman an, avèk pwosesis la, process la. Ok, pa egzanp, on kamera dijital ou on kat, tout sa w filme, ou efase l, men nou la n ap fè anrejistreman, se pa sou bann odyo n ap fè l, tankou si n ap konpare l avèk analòg, donk nou pa gen tape k ap fini bagay konsa. Ok, ou ka efase l, ou ka repati sou li. Donk, film la li menm, lè w achte kenn film la, on woulo film, pa egzanp, de 30 milimèt, ki vann 650 dola, li ba w 4 minit. Wow. Kounye a la, fò w devlope l a 37 santim on pye. E ni ke w pa ka re-record sou li, ou pa ka re-record sou li depi. Non, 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 byen si ke non. Otomatikman, ou ekspoze l, se sa w ekspoze l la sèlman k ladan. Sa vle di kounye a, fò w al non sèlman w achte fim la, fò w depanse pou devlope l. Lè w fin devlope l kounye a, fò w al kolore l, fò w al transfere l de film a digital format. Paske se pa fòma ke l ye a, se fòma w filme l la ki enpòtan. Lè w ap filme sou pelikil, w ap itilize Zeiss lens, w ap itilize de lantiy ekstraòdinè ki ba w depth of field, epi film la li menm, lè l ap kaptire, se pa tankou yon sensor k ap kaptire. Pa egzanp, m pral ba w yon egzanp trè klè, film la se tankou se zye w li ye. Sa w wè devan w la, se li l kaptire. HD a pa fè sa. Si m parèt nan yon salon, m wè moun chita sou yon sofa, gon solèy dèyè yo, m wè figi moun yo. Avèk yon kamera pelikil, w ap pran egzakteman sa. Men pran yon HD pou wè, pran yon kamera videyo HD, otomatikman, limyè ki dèyè moun yo pi fò, l afekte sa k devan an. Moun yo, si w vle deyò a parèt, w ap oblije desann ISO ou, kounye a, moun yo pral vin tou nwa, epi ou ka wè deyò a. Ou pa ka wè lè de. Amwens ke kounye a ou bezwen limyè pou mete sou moun yo pou, ou konprann, pou konpanse limyè ki fò deyò a. Donk, se tout bagay sa yo ki nan sinema pelikil la. Donk, pelikil la, men pwoblèm la. M toujou di, Japonè yo envante videyo e fè yon pakèt filmmaker anba. Alò ke lè nèg t ap fè fotografi, sou 35, fò w al aprann fotografi. Fò w pase lekòl pou w al aprann li. Se yon bagay ki klè. Ok, donk, si w pa aprann, ou pa ka fè l. Donk, kamera videyo a fè l pou li, pou ou, li fè l pou kont li. Li fè tout sa pou kont li. Ok, donk se sa ki kou a, se la kou a ye. Se achte, w ap fè yon film, ou depanse 57 000 dola jis pou achte film la. Ou poko menm devlope l, ou poko menm kolore l. Donk, ou gon ide. Donk, kote ou pral pran 50. Èske w panse jiskaprezan gen de, malgre ke nou wè, pa egzanp, lan Netflix, ki se youn nan gwo distribitè an movie kounye a, paske gen movie ki soti lan Netflix, ki pa soti lan sinema, e èske w panse jiskaprezan ke gen de movie maker, malgre ke gon gwo switch ki fèt, e jan n ap pale ant digital avèk an movie kamera yo, èske w panse jiskaprezan gen de movie maker ki still itilize an pelikil la, jiskaprezan? Ah, non, men byen si, se sa m t ap di w talè a, gen anpil movie maker k ap retounen sou pelikil. Tankou gen anpil, ah, byen si, tankou gen anpil LP k ap soti deyò a, gen 41 milyon LP k ap vann pa an. Olye de CD. Ok, donk, very much se menm bagay, n ap pale de analòg, digital, se menm bagay. Wè, se menm bagay. Film, men gen de film sou Netflix, m p ap gade yo. Gen de film ki pa vo anyen. E nou ap pale de film ayisyen, nou ap pale de film etranje, kareman. N ap pale de film ki te ka fèt mye, ki te ka gen yon meyè pwodiksyon nan imaj, m vle di. Ou konprann? Bliye pèfòmans. Pèfòmans la gen dwa bon, men kiyès ki vle gade yon film kote imaj yo tou nwa, ou pa ka wè yo? Yeah. E an 1997, ou pral retounen an Ayiti, e se la ou pral, m ka di, chanje fason nèg yo te konn fè advertising, sitou nan televizyon yo. Kòman w te arive, Jacques, enpoze w alepòk, e ki difikilte, m ka di, ke w te jwenn nan moman sa a? Bon, m pa t jwenn okenn difikilte, paske mwen desann anba, m al nan yon maryaj an 96, ki te maryaj neve mwen. Epi, m gad televizyon, m di kèt. Kon gen yon zanmi, bon, fò m di anvan sa, gen yon zanmi m ke m ta pral fè yon pwodui pou li, ki yon reklam pou li, ki te konnen kiyès mwen ye. Li pale avèk Valerio, Valesco, Valesco, yon tip ki te travay pou Tele Haiti. M sonje misye, yeah. Ou sonje misye? Wè, Valesco, misye fè yon entèvyou avèk mwen, misye t ap montre reklam pwodiksyon m t ap fè New York, pou Chrysler, pou gwo konpayi. Epi misye mande m, misye di m, poukisa w pa vin Ayiti, vin chanje pwodiksyon k ap fèt nan televizyon isi? Misye poze m kesyon, se misye ki mande m sa. M di misye, bon, ok, m ap panse a sa. M rankontre avèk yon dam lan avyon an ki te lan advertising, maison de publicité, ki mande m menm bagay. M di l, ok. Finalman, lè m al nan maryaj la, 96, lè m antre New York, mwen, m ap antre, pandan m ap antre, m pase achte yon bagay pou m te bwè, epi m wè yon Tampico, m pran li, m te bezwen konn sa l ye, lè m gade, m wè sa, m di, ok. Lè m antre New York, m di, bon, kite m al ann Ayiti, m al wè si m a fè, paske m t ap gade reklam yo, pa t bon ditou, m di, m pral wè si m a fè de twa reklam. So, m kontakte de twa moun. Nèg yo di m, sure, yo enterese, donk, m antre ann Ayiti avèk yon reel, producer reel mwen, ke mwen montre yo. Epi, m fè de twa kontak avèk de twa konpayi ki pa t gen reklam, bagay konsa. Epi se konsa m antre ladan. Men lè m pwodui reklam yo, reyaksyon, premye reyaksyon m jwenn lè m te fè batay kòk Tampico, se te premye reklam mwen fè Ayiti. Ok, paske mwen menm mwen te vle fè konsepsyon kiltirèl, sètadi ki endijèn a kilti ayisyèn. Kote nèg yo t ap chèche kopye sa k t ap fèt aletranje. Men m te vle fè yon bagay ke Ayisyen a idantifye l avè l. Ok, donk, lè m fè batay kòk, m pote l Telemax, premye nèg ki te reyaji pozitivman a li, se te Robert Denis. Ok. Se misye ki te gen Telemax lè sa, Bob di, kèt, man, reklam sa anraje. Donk, Bob, te o pwen ke, gon lè m ta pral sispann fè reklam Ayiti, Bob di m non, w pa ka fè sa. Paske kounye a w ap fè reklam ann Ayiti, tout moun enterese fè reklam, anvan yo pa t enterese fè reklam. Ok, men pou m te fè l, Ralph, fò m di w, paske sa m t ap fè a koute. Ok. Lè w ap filme sou pelikil, ou gen fim pou achte, ou gen fim pou devlope, tankou m sot eksplike w, ou gen fim pou kolore. Donk, m te oblije pran plizyè konpayi an menm tan pou m gen yon bidjè pou m ka desann avèk yon ekip avè m. Paske ekip m ap desann avè l la, se pa yon ekip nenpòt ki jan, se nèg ki etidye sinema, se nèg ki pase 4 an NYU, se nèg ki, ou konprann, gafè, grip, kamera asistant, se nèg yo konnen sa y ap fè, donk m oblije gen yon ekip solid avè m. Donk, pou gen yon ekip solid avè w, gon yon minimòm ke w ap, gon yon fi w ap ba yo pa jou, gon day rate, donk fòk ou gon bidjè pou li. Donk, m te twouve jan m ka fè l la, se gwoupe plizyè konpayi ansanm. So, chak fwa m fè yon vwayaj avèk yon ekip, m ap fè reklam pou nenpòt 7, 8 konpayi an menm tan. Ke m te rive yon pwen ke m fè reklam pou de konpayi ki te konpetitè, se te Ayitel avèk Voilà. Ok, ok. Raple nou kèk gwo advertising ou fè pou de seri de konpayi anba alepòk. Alepòk, mwen fè Sogebank, mwen fè Unibank, mwen fè Kola Kouwòn. Kola Kouwòn, se te reklam ki te gen plis siksè nan tout reklam yo, menm jingle la, menm boutèy la, gwo boutèy la. Ok, lè m fè Kola Kouwòn, Kola Kouwòn, m pa konn si w sonje li, m te dwe voye l pou ou. Kola Kouwòn, se ti bway k ap jwe, ki gen boutèy yo devan l, k ap jwe. Sa m te fè, m te fè misye ap bwè nan boutèy yo pou misye ka tune the bottles. Ok, ok. Ok, paske ou konnen chak nivo lan boutèy ki gen lan boutèy la, son an chanje. Donk, misye te chita lan plaj dèyè l, ap tune the bottle pou misye te ka jwe jingle la sou bottle yo. Men gon nòt ki te manke, dènye nòt la. Ok, paske se ta da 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 de da de da. Nòt sa, misye te manke yon boutèy, gon dam ki pase devan misye avèk yon bikini ki depoze boutèy la. Donk, se la misye jwenn dènye nòt la. Donk, reklam sa te rele Kata Kouwòn. Donk, reklam sa te gen yon siksè enòm an Ayiti. Menm Top Tire ke m te fè, e ke mwen te kreye slogan pou nèg yo tou, Top Tire se top la. Top Tire tèlman itilize reklam, yo fè 9 an ap jwe menm reklam lan. Yo pa janm chanje l. Yo pa janm chanje l. Youn nan reklam ki te trè enpòtan n fè pou Unibank, se Unicart. Unicart No Problem, ke n te filme, ke m filme New York. Ki te yon konsepsyon abstrè, kote nèg yo lan yon restoran etranje, epi waiter a vini, nèg, misye bay misye kat la, misye rekonèt kat la, e misye di an kreyòl, pa gen pwoblèm. Donk, ou imajine yon Chinese guy ki yon waiter epi ki di w pa gen pwoblèm. Ok, men alafen, lè nèg yo rive nan yon restoran New York, waiter a ki yon Ayisyen, misye li menm, li pa pale, li pa di pa gen pwoblèm, misye di no problem. Donk, sa a, se te yon reklam ki te gen anpil dansite ladan, ki te mennen nèg yo lwen, paske vis prezidan Unibank di mwen kou reklam nan pase a 1 è nan televizyon, a 1 è 30, li resevwa 300 kout fil. Ok, donk, nou te fè anpil reklam pou anpil gwo konpayi an Ayiti. Sètadi, tout konpayi yo, nou fè reklam pou yo tout. Men mwen di w, m filme 250 reklam Ayiti. Donk, se te yon eksperyans pou mwen, m pa t janm jwenn ankenn pwoblèm. Sèl pwoblèm mwen te jwenn, se ke nèg ki t ap fè reklam anvan yo, yo te gen pwoblèm avè w. Tankou, m pa vle site non pèsonn. Ok, youn ladan yo, misye te konn ap fè reklam pou yon dam, dam la vin pran m pou m fè reklam pou Unibank. Misye di, o, sa w fè m la? Li di, men non, se pa fòt mwen, se bank la ki mande m pou m sèvi avèk Jacques Coq. Ok, paske nèg yo te wè sa n t ap fè a diferan. Bon, se sa konpetisyon an. Pafwa, nou menm se sa, se pwoblèm sa nou gen. Konpetisyon, sa pa vle di ke w ap kraze lòt la. Sètadi ke ou menm, w ap bay yon bagay de an kalite. Donk, se pa pou ni fè jalouzi. Donk, la, konn a lòt konpetitè a li menm, se pou l mete l ajou. Epi li ka aprann de ou menm tou. Se sa l ye. Se konsa l ta sipoze ye. Men m toujou panse ke sa se yon ti pwoblèm an Ayiti, kote ou mande nèg yo met tèt yo ansanm pou n fè yon pwodui an konsè, yo pa janm vle. Ok, e m jwenn sa nan sinema. E m pral di w, lè Pluie d'Espoir soti, gen anpil nèg ki pa pale avè m. As a matter of fact, avan w pale de sa, e n ap tou poze w kesyon sa tou. Youn nan premye gwo film, m ka di ke, e long metraj ke w pral reyalize, se jisteman, se Pluie d'Espoir. Èske nou ka di se premye fim ayisyen ki fèt sou pelikil? Alò, moun ki pa konn kisa ki pelikil la, se kamera movie, kamera sinema, se 35 milimèt ki se yon kamera. Èske nou ka di sa de, èske se premye fim ayisyen ki fèt sou yon pelikil? Ou ka di sa, men te gen yon lòt fim ki te fèt pa Raoul Peck anvan sa, L'Homme sur le quai, ke misye te filme sou 16 milimèt. Ok, men se kanmenm pelikil. Men m ka di w se premye film ki te gen yon bidjè de 500 konbyen mil dola ki te filme Ayiti. Ok, ki filme sou pelikil, 35 milimèt pelikil, e ki filme byen, ki filme avèk ekleraj, anpil, anpil ekipman, teknisyen serye, teknisyen ki konn sa y ap fè. Donk, m ka di sa, wi. Donk, ok. E se premye film, m panse tou, ki pa gen okenn bagay banal ladan ke nenpòt timoun ka gade. Paske mwen, mwen te kont sa. M te kont mete okenn bagay dwòl nan film mwen ke timoun pa ka gade. E pou moun ki petèt pa janm wè film sa, ki rele Pluie d'Espoir, fon ti pale nou de casting nan, m ta ka di de storyline ke script sa. Ralph, konnen lè m te timoun, m te konn al Miragwàn, m te konn pase vakans mwen Miragwàn, m te gen yon gran frè m ki te toujou sipòte mizik mwen. Se li okontrè ki te ankouraje m. Misye se Titon. Donk, alò se ti non misye, men se vrè non se Victor. Men misye toujou, se misye sèl ki te konn ap achte bagay pou nou, ban nou mikwo, bagay konsa. Ou konprann? Men an menm tan tou, lè n ap fè mizik la, fò n fè l yon lè ki nòmal, pa lè misye ap etidye, paske misye yon lè desann anba, li tèlman fache, li frape men l sou tanbou a, epi tanbou a chire an de. Ou konprann? Men, sa pa t anpeche misye, sa pa t anpeche l sipòte n. Okontrè, misye te Miragwàn pandan, m p ap janm bliye sa, pandan yon ete Miragwàn, epòk, non pa ete, alò, epòk kanaval, te gen de gwoup Miragwàn, youn rele Lamuz, lòt la rele Melomàn. Kanaval soti, premye jou kanaval, Lamuz kraze Melomàn. Misye se te fanatik Melomàn, misye vekse, misye pran djip li, li plonje Pòtoprens, misye vin chèche m avèk lòt gran frè m la, Eddy, ki te jwe bas. Misye di, mesye, fò n al Miragwàn, paske nou pa ka pran bagay sa a. So, mesye yo kache mwen, yo foure m sou yon cha. Cha a te rele Men Wobo a. M kreye yon grenn melodi pou kanaval la, epi ou konnen toujou, pèp la deyò a, se li ki fè lirik, se li ki ekri lirik yo. Ok, donk nenpòt kout gita, se pèp la ki vin avèk pawòl yo. Donk, m fè kout gita, epi toudenkou tande men wobo a koule bato a. Paske cha nèg yo te konstwi an wobo, lòt cha konpetitè a, lòt cha gwoup la te konstwi an bato. N ap desann Bèlè, nou ranmase moun, nou pran nenpòt 3000 moun, pa t gen 50 moun nan Lamuz. So, de lòt jou kanaval yo, nou kraze nèg yo nèt. Donk, sa se te yon fyète pou misye. Misye ap danse nan mitan lari a, bagay moun pa janm wè nan vi yo, paske misye se yon ti trè, trè serye, trè taciturne, se yon direktè yon izin misye te ye, donk m pa bezwen di w. Toudenkou, voilà un autre aspect de mon grand frère qui sort. Sètadi, ou konprann, Misye nan lari l ap danse, voye pye l, bagay konsa. Donk, se te yon bèl epòk, Ralph. Ou konprann, se epòk nèg te konn ap amize w, man. Ou konprann, se pa t menm bagay. So, mentnan pou nou tounen sou, jisteman, sou kesyon an, sou Un pluie d'espoir la, ke mwen menm ke se yon fim ke m wè mwen menm, e ke m ta ankouraje. E, by the way, èske fim sa, si yon moun poko wè fim sa, èske fim sa toujou disponib? E ki kote yon moun ka... Well, fim sa, li sou Amazon. Ou ka gade l sou Amazon. Li sou Amazon depi 4 an. Sètadi ke se sèl kote ou ka achte l sou Amazon, download li, epi gade li. Exactly. Epi gade l. Exactement. Ok, ok. Bien sûr. Alò la, non, kounye a, m sonje m pa t reponn kesyon an, rezon ke fè m te mennen, bon, sa vin distrè mwen nan bagay gwoup la. Donk, grandi Miragwàn, nan Chalon, nan zòn kote anpil peyizan, nou te zanmi mwen, m te konn pase bwè kafe kay vwazen, plizyè vwazen ap bwè kafe. Donk, se te la ide a soti. M te toujou mande mwen, alepòk, ou pa bezwen antre Pòtoprens, paske yon kouzen m te antre Pòtoprens pou la premyè fwa, misye pèdi nan vil la. Donk, tout sa se te ide a, donk, ki fè yon bagay kote peyizan antre Pòtoprens, epi misye vin fè yon rankont avèk yon moun ki ba l yon koudmen, epi kote misye retounen al ede kominote l. Konprann? Donk, se te la konsepsyon an te soti. Se la ide a. E kisa l te pran w pou te reyalize yon tèl movie konsa? Bon, m ka onèt avèk ou, depi lè m ap ekri fim lan, mwen t ap fè storyboard fim lan tou, m t ap desine sèn yo. Ok, donk anpil moun pa konnen ke fim fèt avèk storyboard, yo ta desine nenpòt 6000 imaj pou yon fim. Ou tonbe epi pou mouri jodi a, yon lòt moun gen dwa avèk storyboard la, yo ka fè fim lan. Ok, donk, li pran yon pakèt tan, li pran m tan pou m te ekri l, storyboard li, epi pandan ke m t ap fè storyboard yo, m t ap konpoze score mizik la pou fim yo, fim lan an menm tan. Donk, gen de sèn ke m konpoze, m potko menm filme sèn yo. M te gentan konpoze mizik score ki pral anba sèn yo, anvan menm ke nou te filme yo. Donk, tounaj la, nou fè 3 tounaj diferan. A yon pwen done, nou vin pèdi 8 mwa, paske m vin pran yon malarya anba a nan chan kann yo, paske m t ap filme chan kann, ki te fè m kouche pandan, a wi, m te malad pandan 9 mwa. M manke mouri. E se an pwovens ou te fè l, lan ki zòn ou te filme li? Nou te fè l nan zòn Malpas, nou te fè l nan zòn sa a, kote chan kann yo te ye a. Ou konprann? Donk, nou te fè plizyè sèn la. Donk, m gen lenpresyon ke pandan m t ap travay nan chan kann yo, se la youn nan moustik yo pike m. Epi, toudenkou konsa, monchè, m vin gon fyèv anraje. Epi, lè m rele doktè m, doktè m di, men, fò w antre. Lè m antre, misye, irin mwen te gentan tou nwa. Misye di m, ou te, se apre misye di m sa, 2 semèn apre, misye di m, ou te a 14 heures de la mort. Wow. Si w pa t pran avyon sa, si m pa t pran avyon sa, m chire. A, ou m antre a tan. E dam ki kite m pase a, si dam la te gade m byen, li ta gen dwa pa kite m pase, paske m te, I look terrible. M te, m di w m ap, mwen frèt nan summer, wi, n ap pale an ete, m glase, man, m glase tankou m ta di w m nan fredi de 2 degre. M gon kot sou mwen an Ayiti. Donk, dam la kite m pase, m antre nan avyon, men si dam la pa t kite m pran avyon an jou sa, m pa t ap fè l, m pa t ap fè yon lòt jou. Donk, li te pran anpil travay. Ok. Now, e, alò, m ap envite tout moun ke movie sa toujou disponib li sou Amazon. Si toutfwa w ta renmen gade movie sa ki Le Pluie d'Espoir, m envite w, ankouraje w gade movie sa. Se yon trè, trè, trè bèl movie ki fèt sou yon nivo trè, trè, trè pwofesyonèl. E, Jacques, n ap rete lan movie industry a kanmenm. Lè w ap gade sinema ayisyen an jodi a, te gen yon epòk m te wè te gen de twa pwodisè, de moun ki involve la avè an sinema, m te wè ke te gen anpil de pwodiksyon de sinema ayisyen ki t ap sòti. Epi briskeman, nou rete, nou wè, nou pa wè pwodiksyon ankò, nou pa wè moun yo pwodui, byen ke m te pale avèk de twa aktè, e nèg tankou Reginald Lubin, tout nèg sa yo. E sa k pase daprè ou menm? Kòman w wè sinema ayisyen an? E sa k fè l stop? E kòman w wè evolisyon sinema ayisyen an tou? Jodi a. Ralph, sa m panse, lè sinema ayisyen an kraze un petit peu, c'est que m panse ke se te anvan pwoblèm kòmanse an Ayiti. Paske nèg yo tèlman te wè moun k ap vin gade fim, ke yo kouri pwodui bagay yo nenpòt ki jan. Donk, moun yo te rive nan pwen ke m gen lenpresyon ke odyans la pa t jwenn satisfaksyon. Nou menm, lè n soti a Plus d'Espoir, Plus d'Espoir pa fè yon semèn sou lekran, paske te gentan gen ensekirite Ayiti. Men menm mwen kanpe fim nan, paske lè m al nan dènye seyans fim nan, li te 10 è 40 du soir, paske nou fè 4 seyans ki te ranpli tout lajounen. Dènye seyans la, m wè moun yo, yo enkyè. Moun yo leve, fim nan poko fini non. Yo al kanpe bò pòt la, se pou kou fim nan fini, yo kouri ale. Oh, ok. M vin santi, tankou m ta di w mwen, si yon bagay rive, se mwen k ap responsab. M kanpe, m di non, m di, sispann pwojte fim la, paske Ayiti nan ensekirite anraje kounye a, moun pa ka al nan sinema ankò. Donk, sa te vin afekte sinema ayisyen. Men byen avan sa, gon pakèt fim ki t ap soti, ki pa t vrèman dwe menm sou ekran. Ou konprann sa m vle di w? Donk, men lè w ap gade yon fim ki pa menm gen sinema one on one ladan, donk ou mande w kiyès ki fè l. Kisa w antann pa sinema one on one? Bon, sinema one on one, se tankou m ta di w, se premye kou de sinema ke w pran nan kolèj. Oh, ok. Lè w al aprann movie, kòmsi movie maker, bagay sa? Lè w aprann movie, w al aprann mizik, tout bagay. Se, ou konprann sa m vle di w, se tankou m ta di w, se sophomore, se, ou konprann? Donk, ou pa ka ap fè yon fim ki pral soti sou yon piblik ki nan nivo sa a. Donk, la m deja gen yon pwoblèm, paske sinema mande anpil konpozisyon, li mande konpozisyon dimaj, li mande yon pakèt bagay. Ok, score mizik, enpòtan de vrè mizik, right music score ki pral anba yon sèn, paske li trè enpòtan. Ou konprann sa m vle di w? Anpil moun pa reyalize ke mizik klasik ki nan fim, menm lè yo di yo pa renmen mizik klasik, e poutan pifò fim se mizik klasik ki ladan yo. E klasik, wè. Ou konprann? Ou konprann? Amoni, vyolon, bagay, wè. Tout kalite bagay, egzakteman. Donk, tout sa enpòtan pou fè yon bon fim. Ok, son enpòtan, jan w filme son, tout sa enpòtan. Donk, m gen lenpresyon gen anpil pwodiksyon ki t ap fèt nenpòt ki jan. E chak fwa y ap kouri dèyè m, yo vle m fè yon, m di non, m p ap fè, m te gen lòt fim ke m te vle fè, ki, ke finalman, ke m vin mete an liv, ke n ap pale de sa pi devan. E liv sa a, se yon fim, lè n rive sou li, m a eksplike w. Donk, m gen anpil lòt fim ke m te vle fè, men m pa ta pral fè nenpòt ki bagay. Si m pa t gen bidjè pou m te fè yon ekip antre avèk mwen, byen ke m te vin fòme yon ekip Ayiti, paske lè m te konn ap fè tounaj Ayiti, desann avèk teknisyen chak fwa. Chak fwa mwen dedwi nan teknisyen yo, m fòme 2 nèg anba a, epi gen 2 nèg m pa mennen. Lè m vin fòme yon nèg lan son, m kite nèg son an dèyè. Ok, donk nou te vin gon ekip anba a, ke m konn ap desann senpleman avèk DP mwen, epi petèt yon script supervisor, men gen de moun ke w vin rankontre nan sinema ki ekstwòdinè. M rankontre yon ti dam lè m fèk ap fè pwodiksyon, ok, ki te gen yon entelijans ekstwòdinè, ki te vin, ki aprann pwodiksyon nan 2 semèn. Wow. Ou konprann sa m vle di w? Bagay m a di w timoun pase 3 zan nan kolèj ap aprann, ke li fè pwòp, li fè tout bagay sa, li konprann li, ou montre li, epi li briye ladan. Se sa. Ou konprann sa m vle di w? Li briye ladan. Donk te gen potansyèl la te la. Te gen yon jèn gason anba a ki t ap jere kay mwen lè m fèk pran kay la. M fòme misye, m fè misye yon teknisyen, paske m wè misye se yon entelijan l te ye. So, misye vin yon teknisyen, alò ke se pa sa l te konn fè anvan. Men anpil moun, you know, yo gen espri a, men si w kite espri a gaspiye, yo pa aprann anyen, yo p ap janm anyen. Se sa, se sa. Jacques, avan nou fini, e, ou fèk sòti yon liv la ki rele Les enfants sans un Dieu. De kisa liv sa pale e kisa ki enspire w, I mean, ekri liv sa? Ralph, wè liv sa, liv sa kòmanse depi 97, lè m fèk antre Ayiti, m al fè pwodiksyon nan machin, m ta pral nan yon reyinyon. Epi gon ti tonton ki dwe te gen 6 an konsa ki vin nan fenèt machin nan ki di mwen, Mister, an mister l di m ankò, li di, Mister, ou se Bondye m. Epi misye lonje men l ban mwen, m mete kò m nan men misye. M kòmanse rankontre anpil konsa ladan yo. Epi m di, kèt, fò m fè yon dokimantè, paske m remake anpil moun fèmen vit yo, bagay konsa. M te vle fè yon dokimantè ki montre kijan pèsonn pa vle menm pay attention to timoun sa yo. Ok, donk se yon dokimantè ke m ta pral fè ki rele Les Enfants sans un Dieu. De la, m di non, m vin chanje l, m ekri yon script, yon senaryo, donk m ta pral fè film nan. Donk m te gen yon zanmi mwen ki vin yon DP pou mwen, Romel Célestin, ki fè anpil travay avèk mwen. Romel rete Ayiti pou l te ka fè film sa. Misye kite New York jis pou l te ka, men nou pa janm ka reyalize film lan, avèk tout pwoblèm ki te genyen. Finalman, piske Ayiti vin bloke la ankò pou yon lòt depi 2 zan, m di bon, m te deja ap ekri, fini ekri liv la, m di kite m met liv la deyò, donk petèt ke m a gen yon opòtinite apre pou m fè film lan. Donk, enspirasyon an, se eksperyans mwen fè anba a, yon ti dam m te rankontre ki te yon jèn timoun 13 an, ki sanble yon timoun 19 an, ki te antre nan pwostitisyon pa vanjans, paske yo te konn vyole l tout tan. Donk, gen anpil bagay ki te motive m ekri liv sa a. Ok, paske gen yon pakèt pati de reyalite ladan. Te gen yon gang, te gen de gran madanm anba yo te rele Manman Baz. Paske menm lè m te vin aprann, ki fè m ekri liv la, m vin aprann ke timoun yo pa nan lari ap mandye, timoun yo nan lari ap travay. Gen de madanm ki mete 1000 timoun nan lari a, chak gon kota pou yo pote 100 goud pa jou, alepòk ba yo. Donk, lè w gen 1000 timoun k ap pote 100 000 goud ba ou pa jou, donk imajine w ki fòtin w ap amase sou tèt timoun yo. Se sa, se sa. E aktyèlman ke di moun yo ke liv sa li fèk sòti, èske ki kote moun yo ka jwenn liv sa? Èske ou fè li dijital oudimwen èske ou gen hard copy, moun yo ka order hard copy a, oudimwen moun yo ka an download li? Ralph, se pa mwen, se yon mezon de piblikasyon Paris ki mete liv la deyò. Se L'Harmattan, Les Impliqués ki pibliye l. Donk, se yo ki mete l. Gen, wi, l sou dijital tou, paske lè m tape non Les Enfants sans un Dieu sou Google, tout monte. Gen yon libreri ki make E Livoise, yon bagay konsa. M pa sonje non l, men se e-book yo, se e-book yo vann yo menm. So, deja sou e-book. Donk, mwen, e-book la meyè mache ke liv an papye a. Donk, li tout kote. Li anrejistre nan Librairie Nationale de France tou, li tout kote. Sa vle di ke Amazon genyen l, men m kwè ke sòti ofisyèl la, lè w ka vrèman resevwa liv la, se le 18 desanm. 18 desanm. Wè, li sou Amazon, li make 18 desanm. Èske ou konte fè yon vant siyati pou li, oudimwen? Wi, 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 definitivman. M ta renmen al fè yon vant siyati New York, lè l posib pou mwen. E sa trè enpòtan ke m ta fè sa. Ou konprann sa m vle di w? Donk, m panse ke m ap fè l avèk petèt yon kolaborasyon youn nan konpayi yo, just paske m panse ke se yon bèl opòtinite pou yon konpayi e sipòte yon liv ki gen imanism ladan, ki, ou konprann, ki pale de timoun, ou konprann? Paske liv la pa, se pa yon liv ki montre ke l mizerab, se yon liv an kontrè ki gen yon bèl fen ladan. Wè, ki gen yon bèl istwa tou ladan l tou. Yon bèl istwa ladan. Ok, paske èske ou ka pa okouran de sa, men ou konnen te gen yon epòk, nan menm epòk la, te gen yon misyon DUPAC ki te konn pran timoun, fè paran yo konprann ke y ap voye timoun yo etidye Ozetazini, epi yo tiye yo, epi yo vann ògàn yo. Oh, wow. Ki se yon bagay k ap pase kounye a an Ayiti. Wi, jiska prezan. Li fèt lan black market la, moun pa konnen, men li egziste. Konprann sa m vle di w? Egzakteman. Ou konprann? Donk, sa se yon pati lan, pati vrè lan liv la, ki nan liv la. Ou konprann sa m vle di w? Donk, se sa l ye. Se sa. Eben, vwala, so, jodi a, se te yon plezi, nou te gen yon gwo sineyas, yon mizisyen, yon pwodisè, e ki se Jacques Rock. E jan m di nou, m ap envite nou ankò. E liv sa a, li deyò, ale lan Amazon, li rele Les Enfants sans un Dieu. E liv sa a disponib lan Amazon, nou ka download li, nou ka achte hard copy a tou. E veye anons yo, paske Jacques tou li menm, li di ke li konte fè yon vant siyati kote nou ka wè Jacques an pèsòn li menm k ap siyen liv sa pou nou. E m panse tout sa ki gen rapò avèk Ayiti, nou sipoze ale e sipòte l. Se te Ralph Condé. Jacques, n ap di w mèsi ankò lefètke nou fè yon ti chita pale. Mèsi, se yon plezi. N ap rekwaze ankò, nenpòt sa w genyen, fè nou konnen nan The Ralph Condé Show, epi n ap pataje l a piblik la. On plezi, fò m ajoute tou ke m renmen tande w k ap jwe gita, donk on lè fò n fè on ti jam ansanm. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Anytime, nou ka fè on bagay ansanm. E menm on mizik tou, on ne sait jamais. Wè, egzakteman, egzakteman, egzakteman. Definitivman. Vwala. Ok.